Atann, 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 stop. Kounye a, tankou menm jèn gason sa, non sou mòd avyon, sa vle di, e lè w ap dòmi tout bon vre? Bebe, si m di w kijan m santi m. Pa ri avè m. Èske m te vin la pou m mande w pou vin fè womans avè m? M poko. Men depi m apèn te nan non w la, m santi kè m ouvri. Ou vin chache m, bebe. Kounye a, ou genlè di zanmi w yo m t ansanm avè w. Se pa madanm mwen ye? Ey, bon m di w sa byen. Kounye a menm Hey! Woy! Mon amour? Kounye a menm ki santi si nan eta sa? Cheri, m vin chache di m non. Nan gade nan tout pitit Bondye ta fè menm li pa t renmen m paske li pa te ka ban m gwo fado sa. Jerry menm ki santi Genlè menm don pa poze. Hey! Tanpri silvouplè papa m nan. Tanpri silvouplè papa m. Cheri, ban m di w, m ka konprann ke se tansyon ki wo, leve m. Konnen mwen mari w, ban m pran ti dlo pou ou, pou bon ti dlo pou kalme tansyon. Men konnen mwen vin chache. Ou konnen m renmen kisa? M vin deyo pou m al kote. Yo di m gen gad, yo di m gen kochon lakay la, m pa ka gen kochon non. Menm chen lakay yo pi santi bon pase w wi. Gade ban m di w avadra, nèg sal, santi fò. Se kounye a w vin tounen klocha nèt. Frè m si menm yon klocha gen valè pase w. E nan eta sa w vin ye, mwen m ap di w yon bagay byen, antre l nan tèt ou. Wè mwen menm, mwen m di w deja m pa bezwen w. M pa bezwen w. Ou santi fò, kounye a kòm m pral parèt devan fanmi m yo avè w. Djòl ou santi, ou pa benyen, e ri m ap ri, e ri w ap ri paske ou ban m pitye. Bebe. Pa rele m bebe. Epi gade, pa ouvè, pa janm ouvè dan w lan. M pa konn depi kilè w bwose chak ki mwa w bwose, pa janm ouvè dan w di moun t ansanm avè w. E yo pa janm konnen m nan vi w. E wè w ap pase, w ap rele m chak lè m sou wout mwen w ap dekoupe wout mwen. Cheri, petèt. Kounye a, ou kanpe m la tou, epi si moun ap pase la lwen m ansanm avè w, ki valè m pral gen la ankò? Petèt se tansyon ki twò wo. Bon ti dlo. Bon ti dlo. Wè lè m nan lari. Wè lè m ap pase la pwochèn fwa m wè la. M ap pase la pwochèn fwa. Epi mwen m sou mwen, mwen m ap pase avè l la pwochèn fwa, m ap fè l bat ou byen bat. Gade, ibi kò w pa bon. O o! E fouke m ta fouke w. Malpwòpte, vòlè. Epi men. Gad sa yon fanm m fè 5 an m ap okipe, m pran l tou piti. M rantre l nan peyi etranje. Pandan 5 an, gad kòman li trete m. Pa yon pwoblèm. Ou wè la? My love e Jerry, an nou de. Ou pa vin la non. Ou pa konn sa k voye m la baz. M tèlman bezwen w. Se sa menm m ah. Oh fraz yo long. Ou pa eta m. Sa gen menm. On moun ye kap pèsekite m konsa. Kèk mari moun vòlè. Non. Sa pa nan abitid mwen. Tchika, ou sonje ti gason m te di ki t ap okipe m nan, otan li te vin pati, li te kite m, men li te toujou konn ap vole avè m mwen. M espere moun w ap pale m nan, e pa moun ki te fè 5 an ap okipe w lan. M espere. Sa manzè jwenn li di m la? Mwen m pa t ap gen pwoblèm avè l, si m te wè Tchika te vin isi a, kòmsi li te vini jan l te ye a, li te vini tankou yon mòd bòs, oke. Men oh Tchika, kounya, kòman zanmi m yo pral wè m lè m pa kòmsi m pral pase? Menm nan chimen m ap pale avè l, m di w li tounen yon klocha, li pa vin vo anyen. Oke, kounya kisa l pral itil mwen? Sa l pral itil mwen si m rete avè l? Ou serye, yo pa menm mande sa k rive l menm ou gentan di yo de mo joure l. Men m pa bezwen konn sa k nan vi l, oke, m pa, m te nan vi l, m pa nan vi l ankò, but. Ban m di w yon bagay, e pa menm moun sa ki te ramase w nan ti kay ke manman w pa t ka peye an, li fè w antre nan peyi sa, pou kounya w ap di moun sa se yon klocha, ou serye? Ben e pa mwen k di l, e sa l ye. E pa. Bon. Ann kite kantik ann pran priyè. Ay, si w te konn pou kisa ke m bezwen pale avè w la. M pa konn kote pou m kòmanse avè w e kote pou m fini avè w. Frè m. Ey, sa k fè la? Monchè, deja pou mwen di w ke m ap felisite w menn pa rapò ke m fè 5 an deyò, epi tou m te jis kwaze avè w sou entènèt la, epi tou m ba w yon jan de biznis pou mwen, e lè m ap gade fason w jere biznis yo menn, kòb mwen toujou pase sou akant mwen alè, yo ou toujou nan telefòn, epi tou lè m vini ou pa bonjou, ou montre m batiman ou tout bagay ok. Monchè, felisitasyon. Ou konnen e devwa m menn, paske lè yon moun fè w konfyans, lè yon moun fè w konfyans san l pa rekonèt ou, fò gade sa gwo. Si san w pa rekonèt mwen fè menn ki rive sou mwen oswa ou ban m, ou ban m, ou ban m jere tout bilding sa yo, e pa nenpòt moun ki ka fè bagay sa, ou konprann? Sa vle di fòk m te mete tout bèt up, fò m fè tout bagay up, fò m byen sèvi avè w epi lè lajan vini fò m, ou peye m byen, si w pa t peye m byen ok, ou peye m byen menn. Monchè, ou wè ou menm, ou s on nèg osi, ou ban m on konsèy lòtrejou. Fin avè w. Bon, m tou. Ou konnen so, m te gon bagay m t al regle, m t al achte. Epi m di, fè m desann anba, pase nòmalman. Kounye a anba, bò kote e tati, kòman yo rele ankò a? Ah, tèt mwen pa sou sa, m ka di w. Tèlman m sezi. Epi pandan m ap mache konsa, imajine w, bèl ti gason, bèl timoun wi. M ka ba l laj. Li gen lajan? Ou menm depi w ap pale w bay seri a fòk toujou pale de lajan. Men li ka pran rete pou moman la. Èske w pale de lajan sa? Pale non. Ok. Donk lè m rive sou ti gason an pitit, m ka bay timoun sa 19 an, 20 an. Kèk paran k mete l deyò pou m ta di w. Timoun nan yon bèl timoun wi. Li chita ap mande. M pa menm si ke l ap mande paske fason m wè l ap soufri an. E m gen sèl anvi ede l. M pa konnen sa m ka fè pou li. Atan, ou ka dekri m ti gason ap di a? Ban m konsèy lotrejou, si m te pran konsèy la, gon bagay ki rive m, ki pa t ap rive m. Èske ou raple m? E pa de bagay ou te pale m nan? Wè. Monchè fanm lan, ti fanm nan la. Monchè m pa vle fè twòp detay ansanm avè w. Fanm lan imilye m. Premye fwa m wè l fè sa, dèfwa, kwè se yon prank oubyen se yon eprèv l ap pase sou mwen, sa w konnen m fè mwen menm. M pa okipe sa. E monchè se ke e jodi an, pandan m di kèt ban m remete m nan menm sitiyasyon an, E m poko gen 2 minit kote m rive e li m ap vini. Sa w konnen manmzèl fè? Manmzèl imilye m menn. M te gen yon ti dlo, m panse e tansyon l ki moute m ba l ti dlo. Manmzèl, bon, manmzèl lave m menn. Manmzèl, m pa ka di w menn. Ou konn kisa m gen pou ou aktyèlman la baz? M pral voye foto manmzèl pou ou. M pral ba w kote l rete. E kijan w pral drage manmzèl, ou pral drage l ke ou se yon nèg ou ka byen vire, ou gen anpil lajan, ou ka ba manmzèl, kòmsi ou ka ba manmzèl. Ou wè la baz, pwoblèm ki sou tèt pa m, m pa ka vin pran 2 pwoblèm met sou tèt mwen la ankò. N ap pale aprè tande, nou gen pou n pale paske la m bezwen reflechi, poze tèt mwen pou m ka konn sa pou m fè paske pwoblèm yo anpil. M ale tande madanm, m pa ka rete. Bon, w ap mache m dezole. Ou te pran kou la baz. Li fò. My love ki renmen zen pou l leve pou l pati. Ka l grav. Bon, m pa ka reflechi a my love sèlman so. Kèt, nèg sa banm pwoblèm wi. Menm si m pa konnen l li banm pwoblèm. Bèl bèl loto, bagay sa yo. Sa m vle di w lan? Men, gon lòt bagay ankò. Lè w al koze ak manmzèl, ou bon nan manmzèl, fò w vin di m. Lè w plimen l, fò w vin di m. Fò w plimen l. Men li pa madanm ou? Tande. Si l madanm mwen, jiska mentnan m poko konnen èske l serye. Se apre sa m vin fè a m pral konnen èske l madanm mwen baz. Sa vle di ke ou se yon nèg ki pa janm trayi konfyans mwen. Non, ou konnen sa m pa ka fè l vre. Sa m pa ka fè l vre. Frè m, m ap voye foto manzèl pou ou, epi tou. Sa vle di m ap pull up anlè manzèl, m ap drage manzèl nòmalman, m ap fè kòmsi m pa te konnen tou. Baz, mete w, wè, vin, bon m pral ba w ti lajan. M pral ba w ti lajan, e bon. Paske ou konnen sa ap mande kòb, paske defwa fanm nan ap mande sou. M ap ba w lajan pou mete kò w oke baz. Mete kò w oke epi tou. E ti bout 4-4 la w ap kite m nan menm. Non, m ap lage l, poukiko. Gade wè, mwen pull up sou manzèl, m ap voye tout bagay pou ou epi tou. Lè mwen, si w bon sou manmzèl wa vin di m. Epi tou fò m, gon lòt patnè m ki rele Kalash osi m te rele, m te esplike, m pral di manmzèl, m pral di misye kisa l fè, kisa manmzèl fè, kisa m, kijan bagay yo pase, ou konprann? Men ou konn gwo bagay w fè la menm, pase menm m pa wè kijan m pral santi m menm, mwen m pral konyen madanm ou menm. Frè m. Ba la pye menm. Pa gen pwoblèm. M poko janm, m poko Ou mèt ale, ou mèt ale epi tou. Pase sa pral fè m mal menm, lè m pral. Baba!